li. A w ap mawon. Hey, Lucienne! Mwen poko fin. Nan jaden, nan bèt, e nan m bal mete jis anwo, m al wè. M al wè si bèt yo pa bay. Ap salon wi, pay nan gagè, yè madi pay nan, li pay nan pòs. Yon nèg sa yo menm bwè ti kafe a wi. Ou wè l kouche pran kabann nan. Sou kote manman m pral ye la. M poko menm chita. M poko menm chita non. Jan m wè w ye la, m wè w kouche la, jan w kouche la, ou pa leve menm la. M pa bon, m malad. M wè w malad, m konnen w malad, men fò w fè ti efò, paske gen gagè, m wè w pa janm di men nou nan gagè, ou gen cheval, hein. Ah, pa anvi ale. Ou poko kale non, ou poko kale konsa non, paske ou t ap pale m di m ou poko chita, ou poko kale konsa non. Ebyen nou pa sou kont tèt nou. Lè a prèske rive. M konnen, m konnen, men bon se de ti efò fò w ka fè yo tou papa. Ou pa ka mouri kite m la kounye a la nan manman m san ou poko chita, ou toujou ap plenyen sa pi kouti se konsa ou vle kanpe la a. En en. Ba kò w kouray. Sovè san Bondye, sa ou va fè lè ou ap mouri, sa ou va fè. Granmoun tan ap pase, jèn jan, jèn fi, moun ki renmen peche, sa ou va fè? Oh. Kot Lisyèn fè la? Men m pa wè l la kèk tan. Lisyèn! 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 Oh, oh. Wi, men kote w te ye la? Bò rivyè a m te ye. Dat m ap rele w m pa janm wè w, sa w t ap fè? M t ap pale ak Fifi. Sèlman Lisyèn! Lisyèn m pale avè w wi! M pale avè w Lisyèn, sispann pawaze nan katye a la pou fè moun griyen dan sou ou non Lisyèn! Hum! Ay, on jenn fi, se lakay ou chita pou fè travay ou. Pa ka pede mache moute desann tout lasent jounen pou fè moun griyen dan sou ou. Mwen, m p ap kite moun fè moun griyen dan sou mwen, non. M pale w. Bonjour. Bonjour. M ka ede w? Non. Poukisa Jika? Paske m ap pale avè w pou kont mwen? Byen si, poukisa w di non? Paske w panse m pa ka ede w? M pa di sa. Hein? M pa di sa. Si pa travay granmoun ou t ap fè, m t ap mande w si m ka fè yon ti chita bò kote w la. Si sa pa deranje w, byen si. M pa konnen. Ou pa konnen? Bon, si w pa konnen, mwen, mwen konnen. Kòman w rele? Lisyèn. Lisyèn. Mwen menm se Jano. Jano? Wi. Ok. E kisa ki mennen w bò isi? Men m abite nan zòn nan. Abite nan zòn nan, m pa konnen w. Ah bon? Se mwen ki mèt nan lekòl Kalixta anba a, wi. Lekòl Kalixta? Ah, ou pa konn lekòl sa? Ah, ok. Mwen ki lekòl? Bonjour classe. Comment allez-vous? Asseyez-vous, s'il vous plaît. Aujourd'hui, on va procéder à la récitation des tables. Ok? Èske nou tout konn tab nou la? Wi. On di m tande non? Wi. On di m tande non? Wi. Ok, èske tout moun la konn tab yo? Wi. Èske gen moun la ki pa konn tab yo? Ok, tout moun ki pa konn tab yo, vin mete ajenou devan la. Ok? Wi. Tifi, lè m al lave lotrejou a bò rivyè a, m gon ze pou m ap vini. M wè manman m ban m yon pil rad pou m bagay. Kote l al nan mache? Li soti depi maten, li kite yon pil rad la. Si m te konnen sa depi lontan m vini. Kite m pale. Pitit, m al lave bò rivyè a. M rankontre yon ti jennonm. M tande l toujou ap gade m. Kiyès li ye? Li rele Jano. Ou pa konnen l? Yon ti pwofesè nan lekòl Calix lan. Ah, m konnen l. Ou konnen l? M konnen l. Li menm. Manti! Kounye a menm, li di l ta renmen chita bò kote m pou l lave. Mwen m ap fè kapris. Jan w tande a. Si m konnen w nan larivyè a m ale wi. Maten an. Wi. Ou t ap vin pran se sa? Sa l di w, sa l di w menm? Li di l ta renmen fè yon ti serenad mwen menm a mouche sa, pitit papa m. Bèl ti gason. Ou fè m sezi. Sa w fè menm? Ou genlè renmen li, Lisyèn? Pa fè sa. Lisyèn, mèsi. Rete. Lisyèn? Men. Rete, Lisyèn! Ey! Depi maten m kite pou koud rad sa. E pa vre! Bon sa mwen fè? A pa Lisyèn rete l ap e blag l ap bay nan kou mwen e kòmè. Pa twò pi mal non. Gadon aksyon mezanmi. Pa rad sa m kite depi maten m al fè mache m kite pou koud pou m bay moun yo aprè midi a. Hein? M pran lajan moun yo depi m al fè mache pou m chita w ap bay blag. Mezanmi gadon aksyon. E pa vre. E pa rad sa k nan menw lan e pa vre. Fifi, ale. Bon, Lisyèn, ban m al met panye a la m ap vin pou ou. M ap vini tande Lisyèn, nou pa pèsonn. Ok, n a pale. Man Flè, n a wè pita. Passez une bonne fin de semaine. Merci. Sa m fè yo, sa m fè yo, sa m fè yo. Men, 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 men. Sa m fè yo, sa m fè yo, sa m fè yo, sa m fè yo. Men, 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 men. Men, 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 men. M pa wè lòt ti kòchon an non. M pa wè lòt ti kòchon an non. M ba kòchon an djo. Se mwen k pou ban nou djo. M pa la di nou nan jaden an mwen. Lòt semèn pou ban m ti kòchon. Tout lajounen kòchon sa ap bwè dlo. Kòchon sa ap bwè dlo pase lakansyèl. Ah. Men m mare tout bèt an, se sak ki sak fout anmède m lan. Men m mare tout bèt an, m mare tout bèt an. M mare tout bèt an, m mare kòchon. Ti kòchon piti yo sèlman yo pa kay lwen. Pou yo kite manman yo, sa ke m lage yo nan dlo a la. Tout kabrit an m mare. Wi, tout kabrit an m mare. Bèf yo, m mare yo nan mòn nan chak de tanzantan m al chache bèt an, pou yo pa rantre nan jaden moun. Konprann? Pou yo pa rantre nan jaden moun. Epi kounye a la, yo, malgre m ranje tout nan tiray an, m ranje tout nan tiray an, yo lage bèt pou vin detwi, on pwa m plante la, yo, bèt la yo vin, yo fout taye tout pwa, mete atè nèt. Yo lage bèt pa yo nan fout fòlman manman yo, yo fout yo koupe. Mwen fout koupe sa la nenpòt, nenpòt mwen la. Ki ta di se deyò vòlè m ye? Mwen se yon gran peyizan m ye nan zòn nan, m gen non. M pa gen move tit, m gen non. Il m'aime, il m'aime pas. Madmwazèl, men sa mèt Jano ban m ba ou. Mèt Jano? Wi. Ah, ok. Mèsi, cheri. Wi. Mèsi, tande. Wi. Oh, kilè chou. Oh! ciel. L'aurore du matin, unique en son genre, je t'offre ma main. Comme l'a voulu le hasard et le destin, impossible de laisser cette occasion. En ce moment, je rêve encore de notre conversation. Nous avons tous savouré ces instants de bonheur. Ni toi, ni moi, nous ne saurions oublier cette douceur. Éclectique éprouvée lors de cette merveilleuse rencontre. Jeannot Tandrian. Wow! Jeannot genlè renmen m vre. Fifi? Wi. Chita. Lè a frèt! Bon, ou toujou nan dlo a, wè l frèt kounya. Kè m fè m mal nan monchè. Pitit. Li sa. Jeannot tendrement. Hey, kilè? Wi. Talè a l sot voye yon ti kout ba mwen. Sa pase? Sa l di? L'aurore du matin. An m pa ka li bagay sa. Sa fè m reve la an koulè. Oh, m byen kontan, m kontan wi. Poukisa w kontan? Oh, Alicia. Poukisa w kontan? Pa fè m sa. E sa m pa renmen avè w la wi. Ou pa kontan? Gade, gade, gade. Non. M renmen avè l. Renmen avè l? Wi, men, ou konnen m renmen l, men m pa t ko vle kouri di l sa. Jan m wè figi w la, ou pa ta pa renmen l non. Ah, ou konnen m ap pran tout bagay. Ou pa di m, m tande gon zanmi Jeannot k renmen w. Ou pa di m sa non, w ap fè m sekrè. Oh! Ou bliye? Kilè? Mwen te di w sa, ou bliye, ou bliye, m te di w sa wi. Kilè? Ti nèg la. Ou renmen l? Nan sote kòd la, ou sonje? Wi pitit men Jeannot m ye la. Men l gen bèl ekriti, wi, wè sa. Bon, e pwofesè moun nan ye la. Ou poko ba l prèv? Non, m di l wi men m poko ba l prèv. Si m kouri al ba l prèv la, l ap panse m fasil. E vre, ou gen rezon. Gen yon lòt ide de mwen. Gen rezon, e vre. Ou konprann? Men wi, poko ba li. Ou gon mòd lè m ap jwe kat ansanm ak ou, se pran pran pil kat epi ou rantre nan kat ou epi ou di se kat ou fè. Wouy! Anmwey! Mezanmi se ti sa gen fè bri tèt sa konsa? Li kase dan fè mal li gen. Sa w gen wap fè bri konsa nan kay la? Li gen wè manje ankò li twòp gwosè dyòlè. Sa w gen? Ou gen vant fè mal ou tèlman manje. Tout lajounen dyòlè ap bat. Sa w gen la? Si tout dan w te fin gate nèt, ou ta sispann manje maran pou pi gran wi. Pa okipe l, kat la pa okipe l. Twòp vè l genyen, vè l genyen, al bwè te, al fè te. Men fò w konn sa l te ye manman. Kisa l gen la? Fèmen dyòl ou nan zòrèy a moun kisa w fout genyen tounen. Non monchè, w pa pale vre. Padon manman, padon. Li enève, enève m konsa wi. Sa w gen? Gadon traka mesye, sa gen m paka pale a. Yon sèl kou sandal nan dyòl. Sa w genyen? M bat men sou lestomak a tonton an, li pa bat menm non. Kisa? Ou mete sou lestomak. Nan gade, nan gade, nan gade! Mezanmi, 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 mezanmi. Ou pa sa m pase de sa. Wouy! Wouy! Kèt, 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 kèt! Mwen kraze mesye. Ti polis! Vin ba l, vin voye yon wòk mwen. Mesye! Kèt! Moute kot bòbò Daniel di yo desann. Di yo desann. Fè vit, fè vit, kounye a wi. O manman! Mesye Josapha! Wi. E pa m te granmoun nan mouri. Ah monak, pwoblèm, pwoblèm. Jan lanmou sa te pran moun nan kanton an. Monchè m pa panse papa m t ap tonbe jodi a non. Ah ben kouraj frè m, ou pral kot moun yo ale a. Mèsi, m ap moute anwo a. Ah ben, m ap tann ou nan kay la. Ok. Ok. Pè Jozafa, M aprann move nouvèl la. Ah, konpè se vigè, m pa t panse si granmoun nan ta tonbe deja. Ebyen, zanmi, se pou n gen kouraj. Sa fè m mal, sa fè m mal, sa fè m mal. Si w ap monte ekri lakay ou, m pral salye lakay la. M pa gen pwoblèm, m ap ri manman m anndan. Dakò, m ap tann lè w tounen. M pa gen pwoblèm. Anpil kouraj, tande konpè. Mèsi, mèsi. Dakò. Oh, kouman w kwè manje sa? Wi, m tande nouvèl yo, wi, pitit. Ah, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Granmoun nan tonbe, wi. M pa t panse granmoun nan t ap tonbe, non. Wi, yo di m sa, wi, yo di m gen lanmò. Ebyen, kouraj, tande frè m. Bèlte la anwo a? Wi, wi. Oh, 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 moute. Ebyen, oke, konpè, kouraj. Lè m tounen nan. Ebyen, oke. Konpè Jan papa, kote w pral la? Kòman w pa wè kote moun yo? Kòman w kite granmoun nan anba? Granmoun nan ale wi, granmoun nan tonbe wi. Granmoun nan tonbe? Ou pa ka touye tèt ou tou manman. E reziye w, se fanm ou ye reziye w, mare tèt ou. Pa fè bri konsa m di w pa kraze kò w, pase se repoze la repoze. Alò w ta renmen mouri tou. Ou pa bezwen pè, ou ka toujou la. Ou ka nenpòt yon mennen bak. Pa souke kò w twòp, pa sakade kò w, paske fò lantèman an fèt. Ou solo matant. E menm vle tiye tèt ou ansanm ak ansanm ak dèfen an. Ou pa konnen nou gen pou nou pase. Absalon! Ou pa konnen se pasaje nou ye. Absalon! Kote w kite mwen? Absalon! Oh! M pa konn ki kote m pral tonbe, m pa konn ki moun k ap ranplase w. Se pou pran kouraj manman, se pou pran kouraj, mare senti w rèd. Gras a Dye ou pa wè sèl ou, m la. M pa konn sa m ka jwenn. Chérie, tu ne saurais imaginer combien j'attendais ce moment. Et après avoir obtenu cette preuve d'amour de ta part, je crois qu'il est de mon devoir de te dire quelques vers. Des vers triés au hasard de mes lectures. Si la muse un jour me demande un vers, une ode et un triolet, d'honneur je lui ferai l'offrande du plus précieux couplet. Je n'irai pas, quittant le nouveau monde, monter mon luth pour la blanche aux yeux bleus, pour la châtaigne ou la rousse ou la blonde, pâle sous leur ciel nébuleux. Mais à ma négresse dont la folle caresse verse en mon cœur l'ivresse, tout sont chansons, ma femme. Je suis de ce pays où les femmes sont belles et font dans le temps des épouses fidèles. Et parmi toutes celles que j'ai connues, toi, Lucienne, t'es la plus belle. Merci, Jeannot. M rele w pou m pale yon bagay serye avè w. Èske w konn abitye wè anvlòp sa? Non. Wè anvlòp sa? Anvlòp sa gen yon bagay ladan l yo rele testaman. Testaman? Testaman. Papa w te desann. Li te konn pale m de testaman. Ok. Papa w te desann lavil, l al kay yon notè. Kay notè menm? Wi. Ah, men la li vann tè yo? Non! Avèk papye l gen yo, l al deklare, l al di, men sa l kite pou ou, men sa l kite pou mwen. Kounya la, n ap ouvè anvlòp la pou nou li l, pou nou wè tout sa l di. Ah, ou poko janm louvri? Non. Bon, ou pa t louvri depi lakay notè, manman? Non, li te di m se devan w pou m ouvè l, pou m li l pou ou ansanm avè w. Disiplin. N ap koute pou dènye volonte l. Disiplin, disiplin, ou gen disiplin. Ah, fòk gen sa wi nan lavi. Wi, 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 fòk gen disiplin. Ok. M panse, li ka se vann li vann yo wi. Non monchè, li pa vann yo. Ann ale. Men sa testaman di. Absalon sa, se pa Absalon yo ta sipoze rele, se Absachanm. Ah! Manman mwen m pap vann anyen non. M pa konn pou mwen m pap vann non. Poukisa nou pral vann nan? Epi tou m oblije di w sa pa pase w lòd kòm granmoun ou ye, afè bay plase a ou pap ladan non. A ki moun ou di padon? Non m klase pou m di w li pou m di w li. Ebyen mwen menm, li te kite yon nouvèl apa nan men m pou ou. Li di konsa. Sa k fè l ba w tout bagay sa yo, piga w gaspiye yo. Mwen m pap vann non. Se pou w kapab marye avèk Lisyèn. Ki Lisyèn? Pitit kòmè Ameli avèk konpè Fleris. Eh! Ah ah! Lisyèn tifi ki ret manman. Tifi sa pa vle m manman. L ap vle w e tout bagay sa yo papa w kite pou ou a. E ou k pi gran nèg nan zòn nan wi. Se pa kounya m gen zye sou li men pa dèfwa ki fè m gen zye sou li. Li konn lè dèfwa mwen nan gagè. Epi li wè tifi a epi di tifi a bon tifi a di sa rive pa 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 non ton Absalon. Se konsa li rele papa m ton Absalon. Wi. Yeah. Bonjou, mesye. Bonjou. M ka wè Lisyèn, silvouplè? Ki Lisyèn? Lisyèn, wi, demwazèl ki ret la a. Pou ki rezon, wi? M te gen randevou avè l jodi a pou n al legliz. Ki kote? Legliz. Legliz? Wi. Lisyèn. Bonjou. Wi, papa. Wi. E mwen ki te di l pase pran m wi, papa, pou l te mennen m. Pou ki kote? Pou l te mennen m legliz. Pou l mennen w legliz? Wi. Al legliz jodi a, e mwen ki pral legliz la. E mwen menm ki pral legliz la. Mesye! Men papa, Mesye! e mwen t ba. Lisyèn! E mwen ki pral legliz la jodi a. Konpè Fleury, kote w ye? Oh, kòmè! Wi! Oh! Ou fè w vin nan lakou a? Wi. A, m bezwen w konpè Fleury, se poutèt sa m vin kote w. Kòman w ye la, konpè? Kòman w ye, kòmè? Mwen la wi, e ou menm? M trè byen, kòmè. Wi, m bezwen w anpil wi, konpè Fleury. Ok. A, kote mwen gen chèz wi. Anben, kòmè, si w bezwen m, ann al chita anba, ann al chita pou n al pale. Enben ok, konpè. E kochon m t ap bay manje la wi. Wi, m wè sa wi. Oh. M gen ti koure sa la. Ya. On ti koure gran tay. Ok, ok. Mache byen non, kòmè, mache. Ok, dakò. Kòmè. Wi. Bèt sa yo, m gen ti koure kochon sa. Wi. Anben, ok. Kòmè, an nou ret la non, kòmè. Pran chèz, pran chèz la, pran chèz la pou nou ka pale. Ok, konpè. Ooh, konpè koze mwen chèz wi. Anben ok kòmè. Bon konpè. Ok. Bon, m pa kwè w ap etone dèske m vin la. Sa m vin fè la a se yon bagay ki espesyal. Konpè, Kòmè. M vin anonse w yon nouvèl. Men se pa yon movèz nouvèl non. Ok. Depi Absalon ansanm avè m, depi lontan n ap swiv pitit fi w Lisyèn. Lisyèn? Lisyèn. Hey! Sa gen? Etandone ke nou wè se yon bon timoun, e Jozafa pa rayi l. Pa rayi l? Li pa rayi l ditou. Se sa k fè, jodi a, li lage de gidon nan kò m, li di m, kòm papa l mouri, li pa kite l chita. Li voye m vin kote w pou fè lademann pou Lisyèn. Lademann? Lademann pou l ka marye rapid. Se sa k fè jodi a, m vin deplase, m vin kote w, vin fè ou demann sa. Sa mande reflechi. Ban m yon minit pou reflechi. M asepte. Anben, nou pa gen pwoblèm. M asepte chwa a. Anben oke, mèsi konpè. Anben oke, makomè. Aneli, anvan nou dòmi, m vle fè yon ti pale avè w. Ou konn ti nèg a salon an? M konnen. Jozafa. Ou konnen ou pa t la, manman l vin fè yon demann pou Lisyèn, avè Lisyèn. Sa vle di gen yon fiyansay, kado ki pral fèt la. Pou Lisyèn? Wi. Ou konnen se yon sèl pitit la yo gen, mwen menm se yon sèl pitit fi a m gen tou. E paske moun sa yo se yon bon ras yo ye. Ti nèg la, m konn ti nèg la, fanmi sa yo pa moun ki vakabon, e pa delenkan, e pa vòlè. Sa vle di, ou bezwen yon moun k ap travay, moun ki panse lavi a p ap fini. Nou pa bezwen delenkan. Èske ou tande? Kòm ou souke tèt ou konsa? Ou pa aksepte sa m di a? Non, men èske ou konn moun yo byen? Ou pa konnen ak sa, ou pa konnen l? Bon, m te konnen lepè, men. Enben, e pitit li a, Jozafa. Ou konn jenn gason an byen? Bon, m konnen l. M konnen l. E manman l. E pa menm misye ki vini e manman l. Lè m konn ap pase sou cheval mwen, m konn wè misye. M toujou wè misye ap travay. Sa vle di bòn moun yo ye. Moun sa yo se pa moun kòmsi ki pral nan vye bagay. Moun sa yo moun ki travay. Yo travay a swe yo. Yo plante pra pitimi, pra kongo. Yo fè veritab, epi yo gen anpil kabrit. Yo gen bèf, yo gen poul, yo gen cheval, sa w bezwen. Se yon moun konsa w bezwen pou pitit ou. M pa konprann kòman w gade m konsa. Men sa w di m sèlman. Mwen menm, m asepte chwa. Ke w pa ta vle asepte l, mwen m asepte l. E pitit fi m li ye, mwen m asepte l. Maryaj la gen pou l fèt trè byento. Depi w aksepte l, dakò. Enben oke cheri. E sa m te vle di? Sa m te vle di? Sa m te vle? Jislèn! Vin pale w pitit mwen. Fon ti met valè la pitit mwen. Pa konn pitit mwen. Papa w pral pale avè w. M fè yon chwa pou ou. Ou pral fiyanse. Papa. Papa. Kòman papa w pale avè w? Mwen di w ou pral fiyanse, apre sa ou gen pou w al marye. Èske w tande pitit mwen? Oh, ak ki moun? Ak ki moun? Ou konn ti nèg Josafa? Wi, m konn wè l ap pase. Anben, e ti nèg sa ki fiyanse w. Fiyanse m? Kòman w ap pale a papa w konsa? Papa w ta renmen wè byen pou ou, pitit mwen. Ban m di w. Avanse pi pre pou papa w pale avè w, pitit mwen. Se bon ras moun yo ye, wi. Moun sa yo pa moun ki ap vòlè ti poul moun, k ap vòlè ti kabrit moun non. Se pitit pa m ou ye. Aksalon gen yon sèl pitit e mwen menm m gen yon sèl pitit. M pa ta renmen wè yon bagay mal pou ou, e sa k fè m fè chwa sa pou ou. Anpi sè fini. M ale, manman w ap pale avè w pitit mwen. Oke. Nou tande definisyon l bay la? Wi. C'est quoi? Tout klas la ansanm. C'est quoi la grammaire française? La grammaire française est. l'ensemble des règles à suivre pour parler et écrire correctement le français. Nou pral ekri sa sou tablo a pou tout klas la kapab wè l. Èske gen yon elèv ki ka efase tablo a pou nou, silvouplè? Ok. Fifi, pandan w la m gon bagay pou m di w. Te kwè papa m vin la m ap ba li. Li di m konsa, m gen fiyanse. Ki fiyanse sa? Jan w tande a, Jozafa, vye mesye a anba a. Ki Jozafa? E pa Jozafa, vye Jozafa anwo a ki ret anwo a? Sa papa m mouri an nou te ale a nan antèman, nou sonje? Kisa? Vye mesye a. Pa ban mwen, tann mwen. Poukisa la? Jan w tande a. Sa t konnen, genlè pou kèk bèf li yo ba la, mwen m pa renmen mesye sa mwen menm. Kisa e li yo chwazi pou? Li yo chwazi pou mwen. E mwen menm sa m pral fè a Jano? Kote Jano vre, kote li ye? Li mare. Men w konnen m gen Jano, m pa wè sa m pral di l non. Ou pa ka di Jano bagay konsa non. De tout lè fason, di l pa di l sa, l ap konnen kanmenm paske maryaj la ap fèt. Men sa w ap fè, ou konn sa pou w fè? Pale fò, papa m la. Ay anndan. Ou pa te ka di m sa depi talè a. Men ou menm ou konn sa m ta fè? Kòm se Jano w renmen, m ta fè Jano pran vijinite m epi m pran maryaj la. Sa pitit sa ap di la? Bon se li w renmen. Ou fou? Lisyèn! Non, m pa fè sa, m pa ka, m pa ka nan bagay marye epi pou mwen m pa vyèj. Reflechi sa m di w la. Ou genlè pa konn sa w ap di a la. Reflechi sa m di w la, Non, m pa ka nan bagay kretyèn mwen ye. M ap fè moun lakay mwen wont. Non, m p ap ka fè sa, m p ap ka fè sa. Bon, e li w renmen, a ou pral kite vye Jozafa. M p ap kapab, kenbe sa, kenbe sa. M p ap kapab, m p ap kapab. Mwen menm m pa ka, Antoulèka, mwen menm se sa pou m renmen l se vre, men. Ou renmen se vre, sa vle di ou pral kite vye Jozafa pran l? Wi ou non? M ap tande w. Mesye, nan kisa m ye? M ap tande w, pale non. M ap tande w. Men sa kijan m pral fè sa la? Ben se mwen se sa l ye. Kijan m pral fè sa la? Kò, w al bay Jozafa l? Bonjour tout moun. Espesyal a madam Absalon e mesye Josapha. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m gen madmwazèl Lucienne a e mesye Josapha lan yon fiyansay. Madam mwen m konnen ou gen kèlke mo ou ka di. Bon. Nou di tout moun ki la, byenveni. E m santi m kontan jodi a nan fiyansay Lisyèn avèk Jozafa. E se jodi a Jozafa avèk Lisyèn pral gen pouvwa pou yo chita a de, pou yo dyaloge ansanm selon prensip la. Mèsi. Wi, madanm Asalon, m ta renmen w di kèlke mo tou. Monkonpè, makomè, depi Absalon mouri, se frè l la ki nan kay la ansanm avè m. Se sa k fè jodi a, li akonpaye mwen pou l kapab vini nan fiyansay Jozafa avèk Lisyèn. M byen kontan jodi a, Jozafa ap fiyanse a Lisyèn, paske se te rèv defen an pou l te ka mete pitit la chita on kote. E m konnen Jozafa p ap fè m pran wont, l ap byen viv avèk Lisyèn, e anvan lontan, maryaj la kou maryaj la fin fèt, pou m kapab wè pitit pitit mwen anvan m mouri. Mesye dam lasosyete, bonswa. Depi defen an mouri, se mwen menm ki sèvi poto mitan kay la. Jodi a se yon plèzi pou mwen, pou mwen vin nan fiyansay Jozafa avèk Lisyèn. Mwen konnen Jozafa se yon bon ti gason li ye. Jodi a fiyansay sa, nou konnen se fiyansay ki mennen maryay, nou konnen anben moun sa yo y ap gen yon bòn vi. Rete nan wout la pou nou kapab rive nan maryay la. E n ap di pitit fi nou, Deja, nou konnen se yon ti gason byen prepare nou genyen, li pa bezwen pè, l ap entre les bonnes mains. A men, an bat yon ti bravo pou sa, paske. Bon, o non de madanm mwen e Jozafa, pou la premyè fwa, m ap ba w Lisyèn e Jozafa n ap ka chita menm kote pou nou fè yon ti dyalòg. Mèsi, mèsi. Jozafa, m ta renmen w di de mo. Bon. Bonswa tout moun. Bonswa. Bonswa. E m remèsye mesye Félix ak tout madanm li anpil pou respè ke yo te ban nou pou nou te vin la pou pitit fi yo. Men sèl sa ki fè m mal, Se paske depi papa m te la, li te toujou gen zye sou Lisyèn. Li te di m konsa ke li ta renmen anvan li mouri pou li ta va wè chita m. Men se byen malere, li pa la. Men m gen manman m ansanm ak mwen, ansanm ak tonton m. Alò, fiyansay la arive fèt. Mèsi anpil, nou resevwa nou lakay nou. E m ap toujou ka respekte lakay nou kòm sa dwa. Lisyèn, mwen vle w di de mo. Bagay man. Wi, ou konnen se yon timoun li ye, li timid, e sa k fè l pa vle pale. Li timid? Wi. Wi, mesye Jozafa, mwen ba w salon, m pa ba w lachanm. Mèsi anpil, mesye Félix. Jozafa, w tande? M tande, wi. Se lasal yo ba ou, yo pa ba w chanm. M tande wi. Si m ta pral chache nan chanm a moun yo, m respekte sa. Ok konpè Filis. Mezanmi m gon yon ti divèti m te fè. Tout moun nou ka sèvi tèt nou. Wè. Pale vit. Manman, m gen yon bagay pou m di w. Sa l ye? Bon, m pa t vle di nou sa paske m te yon ti jan pè papa m. Men nou fè m fè sa yon moun, men m pa renmen moun nan, men m gen yon ti nèg ke m renmen. M ba l mo m. Kounya pou m wè m al marye a yon lòt moun, m fè lèd. Men ban m di w, ou gon moun ou te bay mo deja, ou pa janm di nou sa? Ben manman, m pa t wè kijan pou m te vin sou nou. Men non! Ou ta pale avè m, ou t ap esplike m sa, mwen menm m konn kijan m ta pral sou do pye papa w pou m pale avèk li, pou m esplike l sa. Èske w konprann? Paske m konnen nèg sa, Se yon wondon moun ye. Lè l di yon bagay, depi w wè l pran yon desizyon, desizyon l pran se sa pou l fè. Pa gen pèsonn ki ka pase sou desizyon l. Men si w te pale sa avè m, ou te di m sa, m t ap gentan chita avè l, nou pale, nou planifye sou sa. Men mesye sa m pa renmen l. Bon, sa ka rive w pa renmen l. Men. Ou kapab marye avèk li. Mwen menm sa te rive m tou. Èske w konprann? Paske pou m te marye ak papa w, se pa t mwen ki te fè chwa. Èske w konprann? Se paran m ki te chwazi l pou mwen. Men m te aksepte l. Nou vin abite ansanm, n ap viv nan kay la ansanm, li se yon bon gason, fason l sèvi. Epi sa vin rann ke m vin renmen l pa abitid. Sa vle di, ou ka fè chwa. Pa abitid, nou abitye nan kay la, fason l sèvi avè w, w ap vin renmen l. Èske w konprann? Bon. Antouka, pa Pòlè l pran desizyon l pran nèt. Mwen m pa ka di anyen ankò. Lè l pran desizyon, sa l di a se sa k pou fèt. Ou konprann pitit mwen? Fini ak travay sa w ap fè a paske papa w pral vini, fò m al mete, fò m al met pwa nan dife. Piu, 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 piu. Mesye, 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 mesye. Gad jan bèt yo grangou. Gade salopri. Gade desen a bèt yo, bèt yo te grangou. Mari a bèt yo gentan fini. Ti polis! Ti polis! Wi! Vin ba l. E mwen resevwa. E pa sa. Sa w pa pran ya bèt yo? M te ba yo manje a maten an. Ou te ba yo manje maten an? Wi. E kouman yo fè grangou nan eta sa la? Ou te pati ou pa kite anyen pou mwen. M fin ba yo rès la, kounye a la m wè grangou vle touye m. M pran sa m griye m manje. Se pa sa, tout lajounen djòlò ap bat. M deja wè se griye ou te griye wi. Djòlò di w ou pa ou pa res, ou pa pran anyen. M pa kite grangou a touye m. W ap manje malabèt yo lontan. Griye malabèt yo, genlè se ou ki gen bon dan pase tout moun. M pa di sa non. Kwa se pou mako lakou a ye. M pa di pou mwen non. Non, pou ou. Se ou ki te pita Absalon, mwen m pa pita Absalon. Ki vle di Bitasyon an pou ou. Kouti sa ou pa ka ede m fè tou? Menm bèf m gen anwo a pou al chèche pou mwen pafwa. Gen lè w te konnen dèfen an se te papa w li te ye tou. M pa sanble ak pa, m pa sanble ak papa w, m pa ka sanble avè l. Ak ki moun w ap pale rèd konsa? Ou pa vle e ba kòchon yo dlo pou mwen? Men men bèf yo anwo a pou al chèche bèf yo pou mwen, se nan batay. Pa gen fò m moute nan mòn nan la ankò paske koulèv te manke mare pye m avan la, lè m vin la m di w sa. Oh! Koulèv manke mare pye w, ou pa mare pye a koulèv la tou? Sa m te fè? Mwen m pa pral chache bèf yo ankò nan mòn nan menm. Enben se la pou w pa la wi. Enben, enben, Se plas ou ki pou pa nan lakou a wi. Si w di m pa la, enben m tou prèt pou m pa jwenn granmoun an m wi. Oh! Ou gen granmoun anpi w la tout tan sa a? Jan djòl ou dous sa, granmoun nan, granmoun nan te. Granmoun nan ou gen bagay pou okipe w. Se sa k fè lè timoun yo ta ansanm avè moun, yo pa pran pou gwo patat. An rete, rete avè m la. M ap tounen nan peyi m kanmenm. E pa vre. E pa vre. Ou pa tounen deja. E ou pa tounen lakay granmoun ou. Sa w fè la? M tounen. M ap tounen wi. Ou non, ou pa sipoze w ap tounen. Ou dwe tounen deja. Tounen. Gade, ay, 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 fò ravin nou pran M byen fon nan lari a, se rès rad la ban m mete. M pa k moute anwo a nan mòn nan non. Gen moun ki bezwen rès rad ak pa vini. Ou pi atè ou tounen. Monche, monche mi sou ou tou pwòp. Gade, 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 Yo te kenbe nan kapte, nan kapte m ta wè w. Mwen, prese tande, prese tande, oubyen bay lakwa tande. A man sa vin di m konsa. Oubyen bay fout lakwa tande. Mwen w gon frekan a grann. Ou la de konnen lakwa pou se pou pa fò e te ye. Nou konnen maryaj se yon angajman ke l ye, sa vle di len pa ka separe ak lòt avan lamò, pa vre? Wi. Mesye Josapha, w ap tounen byen? Wi. Èske w aksepte pran sè Lucienne pou madanm ou? Wi. Ok. Sè Lucienne, èske w aksepte pran mesye Josapha pou mari w? Wi. Anben, nan non pouvwa legliz la ban mwen, mwen deklare nou depi jodi a, madanm e mouche. Nou kapab anbrase lòt pa amou sa a. Lucienne! Lucienne! Wi. Ou dòmi? Non, nou pa ka dòmi deja. E jodi a ou konn se yon gwo jou li ye? Ou konn sa? Sa k ta di jodi a, se vòl dè do m ta pran. Men m reflechi pou sa tou. Se manman ak papa w se bon moun wi. Pou nou reyalize jou sa, se pa jodi a non. N ap panse a konsa la. Ou konnen fò nou gon ti pitit anvan lontan kouche nan mitan nou. Nou pa pran anpil non. Bon, nou pa pran anpil non. Pou nou ka ba yo ledikasyon. Ou konprann? Bon, fò kite m atake non, paske m wè kouman w ye. Bonjou, m fatige. Ou fatige? Wi. Sa w fatige a? Ou konnen m t ap ede manman m pou bagay maryaj la. A wi, se vre, wi, se vre, wi, se ou sèl vrèman vre. Manman w te genyen wi, li pa gen ankò non, te genyen. Vle di pou nou te fè bèl bagay sa vrèman, ou te oblije fatige kò w vrèman. Demen si Dye ve? Wi, demen. Ou sa w di m fè la kounya la? Men kouche Jo, kouche. Kouche m ap kouche men syèn m pa kwè m ap gen somèy non. Paske m ap panse a sa a wi. A esè a, m ap panse a esè a wi. M konprann. Se fòse m ap fòse fèmen zye m la wi. Bòn nwi Jo. E bò kilè w ap defatige la demen si Dye ve? Men oh Jo, m di w demen. E la nou ye. Non mwen m kwè w wi, m kwè w fatige. Men atansyon fatig la p ap pou toutan. Demen bò kilè konsa yo? Demen swa, demen swa. Demen swa w ap dòmi mwen kite m kouche. Bòn nwi. Ah, ou m ta ka di bòn nwi paske se ou k fatige. Mwen m fatige tou wi men m te ka ay fè swen. Men ok. Apa li gentan pran somèy vrèman li te fatige vre. Bòn nwi. M pa tap fatige, m pa tap fatige. Gade somèy gentan pran l. M te gen rezon pa t anmède l demen swa. M ap fè l kouche depi 3 zè de lapremidi pou l defatige nèt. Pou sa m ap regle ap m regle. M vle di l m vle fè sèks avè w. Li pa somèy m ap pran non. Pran kè, kite m pa pale fò nan zòrèy li dòmi pou li koumanse defatige depi kounya la. Monchè non non li fè m mal fon ti leve woy. Woy woy ouff. Woy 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 woy. Woy woy poukisa? Woy woy pouki? Rete, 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 rete. Michel! Kisa? Kisa? Kote sa? Kouman, kouman m jwenn ou la? Poko, se, se, sa m te pase dewa se pa sa. Se pou di m ki moun, ki moun ki mete w nan eta sa la, Lisyèn, hein? Di m ki moun ki mete w nan eta sa la? Konsa w fèt? Bat nan figi ay. Bon, se Lisyèn kouman w nan eta parèy, Lisyèn pou w aksepte, ou aksepte, hein, ou aksepte marye ansanm avè m pou pare kou ay pou di, pou di paran w ke so ti bifèt gwo tiwa ou ye. A a a a a a. So ti so ti kawotchou gwo motè ou ye. Humm. Epi m marenn maryaj an la menm kòm se ou ki te chwazi m oubyen manman w ki te chwazi li fout pi soutirèz magouyèz la ap preche m di m konsa ke son timoun yo ban mwen pou m pa dechalbore epi lè fini m pa ret aryen nan ou. Tonnè kraze m Lisyèn nan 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 w peye m pri lavi. W peye m pri lavi. M degaje w pase mache m bag pou 1300 goud met nan dwèt ou. Ou pa wont ouvri tout 5 dwèt ou pou resevwa bag. Ban m mete nan dwèt ou. Kabwèt sa m wè w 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 wè ki dous la, se 1200 goud m achte. Konprann? Silvouplè, leve sou li pou pa kraze. Si w te tou ale kounye a la, sa t ap yon plezi serye. M pa di w leve kounye a pou w ale pou jou ka ou pa manje w nan lari a, pou yo pa detripe w nan lari a, pou fanmi w pa di konsa m fèk mare ansanm ak w, se mwen k fè sosyete dechire w non. Demen maten kon jou pran pran afè w ale, ale! Ou fè si konn mete m. Sa w ye? Wi. Lisèn, se pa yè swa m marye? Hein, sa k pase w? Manman, koze m pa. Mezanmi! Pa gen moun ki wè w? Mezanmi! Jan w nan lokalite bò isit landjèz? Manman, m pa renmen mesye sa. Pale avèk mwen, eksplike mwen. Mesye sa, m pa renmen avè l non, manman. Lisèn, m te pale avè w, pitit mwen. Mwen di w konsa, menm lè w pa renmen l, men avèk abitid w ap vin renmen l. Lisyèn. Mezanmi. Men manman. Non men sa m pral di, sa m pral di papa w. Sa m pral di papa w, kòman w fè fè aksyon sa? Kòman m ap fè sipòte moun bò isi yo? Non Lisyèn, m p ap ka kenbe w. M p ap ka sipòte zen sa. Vini, an mennen w ale, vini. Manman, manman, ann ale, ann ale, ann ale, nou pral jwenn mari w, ann ale, ann ale. Fiyèl! Jo! Jozafa! Jozafa! Wi! Malo! Kote la? Lè rete pise la, kite rad sa, kite. La yo poko di bliye. Pa regrete menm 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 menm. Bon sa w gen menm? Sa m gen? Wi. Bon paran m ap kriye w ap mande m sa m gen. Kot Lisyèn nan nan mache? Nan mache. Kòmsi w fè kòmsi w pa t tande sa k t ap pase la yè swa. Sa k pase? Men m te tande yon bri men m pa konnen. E sa fè m vin kote w la maten m vin pase. Se pa sa, sa k te ba w marenn, marenn maryaj la? Makomè mwen, bon Lisyèn e ansanm nou leve sou katye a e mwen k pou ta marenn. Ansanm nou leve? Wi. Men nou vole menm degre. Oh, sa w di la Jo? Sa k pase menm? Sa k te pase anvan? Kisa l ye, Jo? Yo bon sou mwen. Oh, sa w di la, Jo? M pa vin arye nan Lisyèn non. Kisa, Jo? Ou pa konn, ou pa konn si Lisyèn se te yon ti kawòt, ti gwo motè ye? Mwen se yè swa m konn sa wi. Kot Lisyèn? M voye lakay paran m la maten an la, depi yè swa m te vle ale men m pèdi nwit lan wi. Kisa Lisyèn ale? M voye ale, men mwen pwopoze bliye rès rad si, se pou tounen vin pran rès rad e atansyon moun nan peye m pou avi wi. L ap dedomaje m wi. Ah. Mwen m panse se yon timoun Lisyèn ye. Hein. Erezman m te wè yo fè kabann nan ak tèt. Si kabann sa pa gen tèt, m te kenbe tèt kabann sa. Yo pa t ap janm wè m ankò. Gade pwoblèm. Pa t ap janm wè m ankò. Manman m pa t ap janm wè m ankò. Ou genlè pa byen wè Jo, ou si sa w di a. M pa byen wè, m pa byen wè sa. Mwen m konnen Lisyèn se yon timoun li ye mwen menm. Timoun nan vizaj. Timoun nan vizaj. M m, m. Ou genlè pa byen wè Jo. Men men wa wè pou mwen. Wa wè pou mwen. Antouka, M prèske pa rele w marenn nan ankò la paske ou pa marenn nan. Ah, pa di sa, Jean, maryaj fin fèt, marenn marye nèt, marenn nèt. Se vre Jezi, se vre Bondye. Antouka, ou konn sa w fè pou mwen? E gaye nouvèl la pou mwen. Bay pèp on bò, mwen m ap bay pèp on bò. Antouka, antouka, m pral ba w ti rès bèt yo manje paske Lisyèn fè m vann 3 ka nan. Men m p ap pèdi lajan, moun yo ap di sa pou mwen, w a di yo konsa ke m p ap pèdi lajan. Ou konprann? Men, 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 men. Jozafa! Jozafa! Sa w gen? Jan pa tris konsa frè. Nan kouri nan tris anm. M pa konprann ou pa konn kounye avè m. Ay, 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 ay chita, mete w chita sou mwen. Bon, m pa di sa paske moun ki pa avè Jan, se kon wonfle Jan. Sa, e pa sa, ti rès bèt yo k rete a, èske ou gade yo pou mwen maten an? Men, gen lè gon gwo pwoblèm k ap, k ap, k ap, k ap sakaje w papa. W ap pran men ou ka ban m solisyon an? M pa Jezikri. E pa konsa w konn ye. Si nou la ansanm, m ap chanje bèt pou ou, se mwen ki nan lakou a, m ap chanje bèt pou ou la, fò m ka mande w sa w gen, sa w genyen ou tris konsa. E pa fanm lan m mare ansanm ak li la, m pa jwenn anyen nan fi a. Bon. M pa jwenn anyen nan fi a, yon bèl flè sanzodè. M voye fi a ale. Men sa m t ap di a. Fò ta di m te konn sa. M te prevwa sa t ap rive. M pa t vle di w sa non. Men jan m wè w te cho nan fi sa la. Paske jan m wè bouch a fanm sa wouj tankou se bouch a koulèv ki poze sou pye bwa sa. M pa t vle antre nan afè nou mwen menm. Enben w te gentan gade lwen ladan l, genlè w te renmen l. M voye l, m voye ba paran l, ou kay, ou kay, ou kay aposib li, ou kay, ou kay pran l wi. Depi m piti se nan men w m ye. Dota mouri kite li kite yo nan menm nan mouri kitem bet yo nan menm la m'en pa kay fè bagay konsa mwen menm. Monchè, mwen nan pale anpil ansanm ak ou. Ti rès bèt yo k rete a, si w ka ride m la nan lakou a la, ride m detanzantan moute al chanje rès bèt yo. Gen lè w konnen m ap pèdi kòb m depanse pou maryaj la. E pou m depanse yo? Pou m depanse, pou m te depanse. E pou m w ap vin di sa? M ap ba w manje, m ba w dòmi, m te depanse. Mwen, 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 mwen. Abi, m ap vin di sa. Absalon siyen. Gen lè w konprann m ap pèdi kòb m depanse nan maryaj sa la. Mwen wi! Mwen pita Absalon, mwen wi! W ap pèdi yo, sa w ap fè? Yo pral peye m pri la. Pri. Bon, fò m lè kilè pase w. Mwen gade w konsa kwa se de gade w e ti kòchon an. Ou bliye ou ka vann li tou wi pou te ka marye tou wi. M pa vann ti kòchon piti, m pa vann ti bèt piti. Se gwo bèt m vann. M vann gwo bèf, m vann sèl sa k regrèt mwen kabrit ras 3 m vann pou salopri maryaj la. Degaje w, degaje w, si w ka vin nan desann pou gade w pou wè si w wè ti kòchon pou mwen. Apre sa, e bay lòt gwo kòchon nan dlo. M pa gade, mwen m pa konn si pa nan kap ti nan tonm. Paske w devan m la. Ki bò voye m lè m disparèt mwen an la? M di w disparèt ou devan m la. Ay ba kòchon an, gwo kòchon an dlo pou mwen. E pou w koule sou mwen konsa? Kòman w ta fè la timoun an ye pou sa? Disparèt ou devan mwen, m fout ou kèk souflèt. Timoun an ye pou sa? Si Lisyèn m fout deyò nan lakou a, si w pa mache dwat e pa ou m bay fout deyò. W ap kriye Mesye, moun ki ret avè moun vre mesye, se pi gwo pwoblèm. Wi. Ou pa ta bezwen m ba tèt on ti non gate, m pa ri do. Maten an m wè Lisyèn tounen lakay mwen. Sèl bagay m akonpaye l m mennen l vini paske m pa konn sa k genyen. M pale avè l li pa vle esplike m anyen li pa vle di m anyen. Men sèl bagay m konnen granmoun se granmoun, timoun se timoun. Mwen menm mwen fè devwa granmoun mwen, M mennen l ba ou. Paske m konnen se marye l marye. Eskize m, madanm Félix, ou pa t wè marenn nan? Ou pa t wè marenn ay? Non, sa pa enterese m, m ap tann repons lakay. Ou pa wè pou wè pou di manman sa k pase, Lisyèn? On ti pongongon. Apa manman w mennen w la ou gen kouray ou vini ou tounen la. Ou pa di manman w sa k pase? Manman w ka kò w. Enben, ou soti pongongon. Pèmèt mwen di sa, ou soti pongongon. Pou eta ou ye, pou eta m jwenn ou, enben ou pa menm di manman w sa k pase, se marenn ou w ap tann pou di. Poko menm, m poko menm, menm, menm li. E sa w vin fè la menm? Rad ou vin pran? Si se rad ou vin pran, si se pou se pou w ka di, si se rad ou vin pran. Paske mwen m pa k tolere w la non, manman w ka gen rezon tou. Paske mwen nan tan manman m, li pa t nan eta sa non. Bèl flè san zòdè, ou fout jòn, ou saj, enpi ou pa fout gen anyen nan ou. Fè m envesti kòb an mwen. M pap pèdi lajan m non, m te di w sa deja m pap pèdi lajan m. M pral voye komisyon ba manman w, m pral depeche yon moun pote komisyon ba manman w pou manman w wè ki, ak papa w wè kouman w ye. E moun yo, moun yo sanble moun de byen, moun de byen yo ye. Moun de byen yo ye wi. Ou ka vole nan degre sa yo pa konnen wi. Men lè yo konnen sa m gen presyon papa w. Papa w ka fout endispoze. Men e pa mwen, se pa mwen. M te kwè, m te kwè, bon men manman m mwen di sa. Manman m mwen di sa. Chiya, lanmò ta te fè papa m prèt. M wè, m wè, m wè, ou vin si w pran, pran rad ou, pran rad ou oubyen si w ap nan chita nan lakwa. Chita nan lakwa paske m p ap kite pòt la louvri. Ti rad, soti m pral soti, m pale w. Soti m pral soti. Sanwont. Tifi a pran m pou enbesil, egare nèt. Ti polis! Mèt Sil! Woy, m pale w. Gade, m gon komisyon m pral ba w fè pou mwen la, tande. Sa l ye la? Ou pral achte yon gwo pen pou mwen, tande. Pou sa m pral pen sa la? Nan boulanje anba a, wi, jis ki bò kote yo vann pen. Pa ki nan machann nan lari non, paske machann nan lari pa vann pen sa fasil. Ou pral achte yon gwo pen pwent pou mwen. Si w pa jwenn pen pwent, w ap pran yon pen bwat. Se pa nan ti machann bwa ki nan boulanje anba. Paske m bezwen l. Vini kounye a la, men kòb la, vini mwen. Kòman nou ye la a? Pa gen moun nan kay la? Oh oh, apa chèz yo pa ranje? Ki la, manman? Oh oh, wi, pitit mwen, kòman w ye? M la wi. Kot bèlfi mwen? Ah. Hein? Pa wè. Kòman nou ye menm? M la. Oh, kòman figi w ye konsa cheri? Ah men, mezanmi, m fon ti chita, m fon ti pale avèk m. Zanmi, anvi m anvi wè w ki fè m vin wè w wi. Ah, m ta kwè, m ta kwè kote w la wi. E vre? Ah. Kòman w ye? Sa k fè w tris konsa a, pitit mwen? Ah. Somèy, pa gen fatig. Ah, m konn sa. Oubyen ou byen dòmi? Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ki pwoblèm? Manman. Wi. Ko, depi kilè ou konn ou konn tifi sa? Depi l piti. N ap swiv tifi sa pou ou, mwen ak papa w. Lisyèn wi. Wi. Sa w genyen? Lisyèn pa gen anyen k ret la. Lisyèn son tonm blanchi. Pou konduit kache a, li pa gen sa. M pa vin ak anyen non. Gras mizèrikòd. Po a yo lage po, po. Po a Lisyèn ou k ap make wi. Son tonm blanchi, ou konn kraze tonm. Yon tonm repare deyò men anndan pa gen anndan, pa gen anndan. Sa k pase sa? Kès w deside fè ak sa menm pitit gason? Oh! Se pa sa. Mwen deja rive, te deja wè la, li desann kote m nan yon ba. Pa bò Oh. Pou Lisyèn ta va la. Mwen fè mwen gen dedomajman wi. Rete! Tout bagay sa yo vann nan pou marye avèk Lisyèn nan eta sa l te ye. Pa dedomaje m. M vann tè an m. M vann bèt an m. Gras a mizèrikòd, gade kouman tèt m ap fè m mal. Oh! Ou pa wè wè? Men tansyon ap fè m kounye a. Tèt m ap fè m mal, m ale. Pa mouri pou salopri sèlman paske mwen se pa e pa mwen. M ale, m ale. E pa mwen fè salopri m pa lopital. Mwen pa wè lopital paske m pa wè m pran lari a la. M gon moun bò kote ban matou pou l kontinye bay pèp. kounye a la. M panse konn sa wi, kote a. M panse ou dekoupe. M twò anraje. Bonjou, madanm. Oh, kouman w ye, pitit mwen? Mwen byen, wi. Mwen bay mesye Josapha m pot ba ou la, wi. Mesye Josapha? Wi. Ok, konpè. Lè m pa rete m ale, wi. Anben, ok, w a salye yo pou mwen, tande. Wi. Vle? Mouche vle? Vin wè. Sa gen cheri? Men sa Josapha voye. Sa ki Josapha voye? Manti. M pa wè byen. Bon, gade mwen. Sa p ap pase. Kisa sa ye? Kisa sa ye? Sa p ap pase. Ti fi m renmen an. Ti fi m nan. Sa vin fin mèdi konsa. Sa p ap pase. Oh. Kote li ka vini ti pitit mwen? Cheri. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Bon, Jesten, apa m lage w sou yon dosye epi w pa janm ban m nouvèl? A, ou konnen zanmi m, monchè, bagay yo poko mache. Se sa k fè m pa vin ba w nouvèl, monchè, men osito ke bagay yo mache, ou konnen, ou konnen pa ka pa konnen, bon lage m sou yon dosye, monchè. Ou si de sa? A, monchè, kòmsi ou panse m ap kache w? M di w bagay yo poko mache. E ou konnen osito ke bagay yo mache, m ap mete w okouran, monchè. Wi, men ou pa ka fè bèk a tèt ou, non? Non! Monchè, ou pa kwè nan ou, pa kwè nan mwen. M konnen w solid. Ou pa bezwen pè. Mwen sa m di w, fi e konsa yo toujou ap fè ti rezistans. Men m wè tout bagay gen pou mache menn. Ok. Tout bagay ap mache, ou konnen. Ok. An palan de sa, papa, gon bagay, gon nouvèl, m gon nouvèl pou ou. Ki nouvèl sa? Kòmsi ou pa, nouvèl Lucienne, Lucienne. Ou pa konn nouvèl maryaj Lucienne nan? Ah. Monchè, m tande bagay sa a, men onètman, fi sa pa enterese m ankò. Oh, pa di sa non, Jeannot. Oh, kòman sa? Pa di sa non, papa. Fi sa ou l renmen wi, pa san rezon fi a te pot ba w pran vijinite l la wi, se paske l konnen maryaj la pral fèt. Men yon maryaj fòse, m p ap kache di w sa, yon maryaj fòse, fi a pa renmen nèg la, Jeannot, men paran l la pèsèt, fò l marye, fò l marye. Si m konprann byen, fi a se mwen l renmen, sa fè l te ofri m vijinite l, alò ke l aksepte marye a yon lòt nèg sou pretèks ke paran l ap ba l presyon? Men se sa l ye menm Jeannot. Fò w ka konprann lanmou frè m. Se sa l ye. E se sa, yon moun toujou gen chwa nan lavi a tande papa. Bon, manmzèl pa enterese m ankò, kòm si w vle. Aw, bon m di w sa, ou konnen paran, fi a pè paran l menm. Fi a pè paran l Jeannot. Monchè m pa kwè nan tonton Nwèl sa yo non papa. Monchè m bon, bon m pa pral di w kwè. M pa pral di w kwè paske w pa kwè fi a, mwen menm m di w mwen konnen fi a renmen w, e pa san rezon li pou ba w pran vijinite l Jeannot. Men kòm si w vle, onètman, sa se yon dosye klase. Kòman? Bagay Lucienne nan se yon dosye klase. M pa sou bò l ankò. Bon, m p ap, m p ap, m p ap. Bon, ok. E patnè pa m ou ye. Si w te nan plas mwen, ou te twouve w nan sitiyasyon konsa, sa w t ap fè? Mwen, m pa t ap kouri pou tèt mwen non. M t ap toujou eseye jere l, jere l, jere l. Monchè, ou kwè nan Lisyèn ou, papa? Monchè, pa bon. Pa lache yon may non, fi a, papa. Fò reyisi. Ou pa bezwen pè. Ann al fè plis bisiklèt, papa. Ap bay Lisyèn ou an. Cheri, sa n ap fè nan ka sa? Ah! Jezi! Jan m wè ti pitit la ti kontinye, ou kwè pa yon move bagay yo fè oubyen yo bezwen vyole l? Timoun nan m konnen timoun li ye, m konnen ti pitit mwen, li pa nan bagay sa yo. N ap tann li pou l di nou sa k pase. E sa m pral fè cheri? M pral pase yon vitès sou li pou m wè si e vre. Pou m konnen sa k rive a, èske li rive vre? Paske sa e bagay derespektan. Pou gon bèl timoun nan men w konsa, yon bèl ti bebe nan men w konsa pou tande, sa fè m mal anpil. Sa p ap pase konsa. Finalman, nou pral oblije vann. Vann ti byen nou genyen. Kòmsi ti. Pou n dedomaje moun yo. Kòmsi ti bèf m genyen pou m oblije vann pou m dedomaje. Jozafa, ou konn sa k fè m mal la? Kounye a yo pral vann mwen an rara pou yo di pitit mwen li, m pa menm ka di sa m ta di a. Sa w panse nan ka sa? Antouka. Ou pa panse se akize yo akize pitit mwen? Nou valè nan katye a. Valè se wòs. N ap tann li vini pou l di nou kisa k rive l, kiyès ki fè l aksyon sa. Ki bon mwen menm m toujou panse se akize yo bezwen akize ti pitit la paske konnen m panse moun yo e peche yo fè sou ti pitit la paske konnen moun sa yo sa vle di yo deja gen byen kounye a yo vin pran pretès kòmsi ti pitit la yon bagay vre. Lisyèn, wi, bagay sa k pase la, rive la, nou vrèman frape. E nou vrèman pèdi sa yo rele moralite, kredibilite lakay nou. Nou vin valè, san enpòtans nan lokalite a. Ban m di w, m konn toujou dyaloge avè w, nou pale ansanm. Kòman w fè fè nou pran nòt sa? Kisa k fè w? Kiyès ki fè w aksyon sa? Oh. Jozafa t di sa? Men Jozafa, e li, e li pè di m. Lisyèn! Lisyèn! Paske m Ban m laverite. Di m laverite. Di m sa w gen, di m kisa k pase w, di m kisa k fè w. Bon, pou sa, men se sa Di m kisa k pase w, di m kisa k fè w. Di m kisa k fè w. Cheri, Lisyèn. Wi, papa. Manman w pale avè w. Se yon pitit fi m ou konnen m renmen w anpil. Mesye a wè m pa renmen l poutèt sa l ap fè manti sou mwen an. Kòman w pa renmen l? M fè yon chwa pou ou pou w pa renmen l? Kòman w fè pa renmen l? Men pou sa nèg ap fè manti sou mwen an. Lisyèn ou kwè l fè manti sou ou? Ok. Lisyèn, papa w ap pale avè w, mwen vle w ban m laverite. Lisyèn! Manti l ap fè papa. Cheri, sot deyò. Sot deyò. Sot deyò! Lisyèn! M ap pale! Si w pa pale jodi a, m ap koupe tèt ou! Lisyèn! Oh men se te lè jalò, pwofesè lekòl. Ki moun? Ki moun ou di Lisyèn? Ki moun ou di? L bò rivyè a, li di m li renmen m. Kounye a e li k fè m sa. Oh! Ti vakabon, ti vakabon m kontre avè l prèske, m te kontre avè l nan lakou a la? ki fè travay sa? Ki fè m vin pran wout sa? Ki fè m pa ka mache nan lari? Ki fè yo pa ban m, yo pa pale nan rara? E Lisyèn, lè m te pran manman w, manman w pa di se yon fyète w ye pou manman w, pou manman w ap fè lwanj. Jan papa l te pè, m te pè di l byen, kounye w, Lisyèn! Devan! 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 Pitit. Pase pitit. Pitit ou konn sa m vin fè la? M bezwen konnen kijan w tande bagay yo ye, bagay Jozafa. Wi bagay sa ban m pwoblèm. Bon dat sa m te bezwen w pou m te pale sa non gade fini nan katye a. Fini, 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 fini. Bon mwen menm m pè soti deyò, ou pa wè jan m frèt. Mwen menm m pa fouti pase anba moun y ap gade m dwòl epi moun legliz yo pran abò m. Pa konn sa pou m fè non Fifi. Bon lakay la menm menm moun lakay mwen yo pa pale avè m non sa m fè genlè m ap sove wi m pap ka viv nan sitiyasyon sa. Ebyen ou pa gen le chwa men ou pale avèk Jeannot. Wi m konn Jeannot renmen m m ap eseye wè si m a konvenk li bagay sa wi m pa byen ditou. Bonjou, mesye. M ka pale a papa? Wi. Papa la? Papa la. Ou vle wè l? M ta renmen wè papa. An men vini fè w wè l. Vini chita byen. Bonswa mesye. Bonswa papa. Kòman ou ye? Kiyès ou bezwen isi a? M vin fè yon leson, m bezwen kriminèl. A pa Antre m antre. Kòman misye isi gason? Papa, mwen vini, gen pwoblèm mwen gen. Depi w wè m la, m vin la pou m touye Jano. Yon sèl pitit fi m gen papa, m pa ka mache sou katye a. Kounye a tout sa m te pran, fò m al remèt yo. Papa, ban m kouto a m pike. Non, non, tann mwen, tann mwen. Chache sou tèt li tonbe sou zèpòl ou. Chache sou zèpòl li tonbe sou. Ok, ban m pike. Chache konn sou tèt li tonbe sou zèpòl. Sa di papa? Chache konn sou tèt li tonbe sou zèpòl. Sa sa vle di? Non, non, ban m pike. Ban m pike papa. W ap pike? M ap pike papa. Oh! Papa ki moun mwen la? Pa Lisyèn mwen ye? Lisyèn. E pa Lisyèn mwen pike non. Non, non, pike! Non, papa. Anben, li pa tan. Papa, m pa vle pike Lisyèn. Non, li pa tan, li pa tan. Papa, retounen fè. Jano pa tan. Non, m pa chita non. Kote nou m te vin la wi. Maten an m leve byen bonè m t al wè jaden epi m t al chache bèt. Vini m vini, lè m vini m pa wè pitit fi nou an alò m vin di nou sa, n a degaje nou pou nou chache l. Sa w di Jozafà? Ah, se bagay serye m di nou la wi. Oh, Jozafà, di Jozafà tann Jozafà. Non, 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 oh. M pa konn anyen de li, degaje nou, chache pitit ou mesye Philippe. Oh, bonswa ti cheri. Bonswa mesye. Ti cheri m gen pitit mwen, Lisyèn. Ou rekonèt Lisyèn? Wi, m rekonèt li wi. Ou pa wè kote l fè w la, m ap chache l depi avan yè m pa janm ka wè l. Non. Li kite kay mari l. Li pa menm di moun kote l rete. Non, m pa wè l non. Pa de sòs, mesye? Pa de sòs? Jan m te bezwen w. Konbyen pa mwen? Pitit, Lisyèn, ou konnen Lisyèn. Se avèk Jozafa, ou konn sa. Pitit Lisyèn e lakay la l ye wi. Li pa avèk misye ankò non. Wi, li kite kay la. Ah, m pa nan Lisyèn ankò machè. Pa di sa Jeannot. Ou konnen sa k te pase a. Jisteman, se aprè tout sa k pase yo m di w m pa nan Lisyèn ankò. Non, ou pa ka di sa, ban m di w. Kòman fè pa ka di sa? Ban m di w. Lisyèn, li renmen w anpil. Ah bon? Wi, se ou l chwazi. Ou konprann sa m vle di w la? E konsa lanmou nan manifeste? Non, se paran k te vle maryaj la. Ou pa t gen lechwa. Ou kwè se ou l te vle, sa fè l te ba w vijinite l. Ou konprann? Nan lavi, yon moun toujou gon chwa. Non, men chwa pa l la, se ou menm, wi. Ah bon? Wi. Ou di m lakay ou a, pa vre? E lakay la. Bon, m pa gen pwoblèm, m ka toujou fè yon fason pou m tande l. Men m pa garanti w gen anyen serye k ka fèt. Pa di sa, ou konnen m renmen w. Enben, kilè nou ka wè la? E, pa jodi an, demen si Dye ve, demen aprèmidi m ka pase lakay ou. Enben oke, m konte sou ou. Ya, m ap pase. Enben oke, m ap monte lakay la, m pral di l sa. Pa gen pwoblèm. Epi, ban m nouvèl ti jennonm nan non, kòman bagay yo ye avè l? Ah, ou konnen. Li la. Li la? Pa maltrete l pou mwen non. Ah, pa di sa. Enben oke. Oke, dakò. M ap tann ou wi. Bye. Dakò. Cheri, gade jan kisa Lisyèn lage m. Menm pale m pa ka pale cheri, tèlman vwa mwen wo. Lisyèn fè vwa mwen wo. Men kounya, m gen nan bèf yo, men ti kabrit la. Ou wè, m pa menm bay menm, m pa menm bay ti bèf la non, e gwo bèf la m bay wi. M pa gen chwa. Kounya sa m pral fè ankò cheri, menm tè fò m al bay kèlken nan papye tè yo. Anben, ann ale cheri. Sa fè m mal pou gwo bèf mwen prale vre, gwo bèf mwen. Pi gwo bèf mwen m bay. Paske m pa ka bay moun yo ti bèf la, si m ba yo ti bèf la, yo genlè pa menm vle pran l menm. Pase. Ann ale, kouraj. Vwala cheri. Bye. Moun pa fèt pare, bon moun ki fèt pare. Jozafa. Wi, ti manman. Men manman a papa Lisyèn, men yo deyò a yo vin avèk bèf kabrit. Yo genlè kenbe mo yo wi. Ou wè yo pase la? Wi, yo pase la. Wi, an nou nan tann yo. Yo ta sipoze vin la deyo. Mezanmi. Ok, ok, ok. Ok, ok. Ou te nan zòn nan? Wi. Madanm Absalon? Wi. E mesye Josapha? Wi, wi. Jodi a, tout onè m, m vini la pou m vin dedomaje nou pou sa k pase a. M pa t kwè Lisyèn, pitit fi m, te ka fè yon bagay konsa. Mwen menm avè madanm mwen, nou deside pou nou ba w yon bèf e yon kabrit e kèlke nan papye tè yo. M te panse plis ke sa wi mesye Fleuris. Konbyen bèf ou vin ake? Mesye Josapha, bèf m pi renmen an e li menm ba ou. E gwo bèf la, m pa menm ba w ti bèf la menm. M asepte pou m vin la paske sa k rive a m pa ta renmen bagay ven an gentan ap fèt nan katye a. M ta renmen rad sal lave an fanmi. Èske madanm mwen sa sa vle di cheri? Wi, sa w di a se sa. Paske gen de bagay ki rive, se pa t sa w te espere nan lavi. Paske si timoun nan vre l t ap pran konsèy manman l, papa l, e l t ap gade nou menm jan nou viv, levasyon ke nou menm nou te pran nan fanmi an, si li menm li te kapte yo, sa k fèt la l pa ta rive jiskela. Ebyen, nou prezante nou eskiz nou, se pa nou ki koz sa k fèt la. N a eskize nou, epi an fanmi, sa nou pote a, n ap aksepte l. Epi tou, jis pou sa pa fè twòp chante nan katye a. Nou vin ak bagay sa yo e n ta renmen sa rete la. Bon, tankou jan nou te ka di rad sal lave. An fanmi. An fanmi. Atansyon, eskize m wi, bon, mwen jiska mentenan la, si nou te koze a pran lari, se pa bon paske m pa t poko ba fi a pèp. M gen ti kouzen mwen ki ret nan lakou a, li pa la kounye a la, li nan chan ebè. An palan de ti polis, li konn bagay yo, m pa konnen si li gentan mete nou nan lari, men mwen m pa t ko. M di kèk moun sa, kèk fanmi an, m di yo sa, sa k pase a, paske sa twò grav. Ou vin ak tout papye tè yo pou mwen, silvouplè? E mesye Jozafa, ban bon, m vini ba ou. Sa se papye tè a. Papye tè, papye tè yo? Wi, sa se papye tè a m ba ou. M gen, li gen 3 tè ladan l. 3 tè. Ok, docteur, merci beaucoup. Merci beaucoup. À la prochaine. Suivant. Bonjou, mesye. Kòman ye la? Kòman ye? Nou trè byen, wi, se ou menm. Bonjou, madam. Eliza. Wi. Mèsi. Mèsi anpil. Wè, se kisa nou te vin fè nan biwo a maten an la? Dòktè, kite m pale non. Wi, mwen koute w. Dòktè, se madam Salon. Madam Salon. Li pitit mwen Jozafa. Wi. M vin chèche yon papye ke mesye Fleuris te kite la pou mwen. Yon papye dedomajman. Ok, m ap gade pou mwen. E pitit li m te marye ansanm ak li. Atansyon, atansyon, atansyon Jozafa, ou pale twòp. Ou pale twòp, manman. Wè sa w pale kalotè. Yon papye tè w vin chèche isi a, ou pale twòp. Ah, mwen nan 5 è ki si se li ka ba w limyè tou. Ah. Ok madam, se papye a. E li? Wi. Ah, yo ba li. Yo ba li. Kounya tout afè w fin regle. Pale. Ou mwen kenbe, mwen kenbe nan men w. M ap kenbe, oh, m ap kenbe pou ou menm. Ou pa egare nan men w, mwen kenbe nan men w. Ok, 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 ok. Ok. Bon, kounya la w ap dòmi nan nwit ata? Oh. Ba yo, se pa ti byen pisi m pa fè la non manman. Mèsi anpil wi, Chèmè. Ok. Bon, pa gen pwoblèm. Nou pa prese. Bon, nou pa rete non. Ok. Ebyen, ok. Mèsi Nòtè. Mèsi madam. Justin, ou si ke Jeannot ap vini? L ap vini. L ap vini. Depi wè l te di w l ap vini, l ap vini. E pa yon nèg ki gen mo li. L ap vini wi. Bon, m te di l m konte sou li, l di m l ap vini. E pa dat non m t ap tann ou la. Justin. Ah, pa non fò, bon Jeannot. W ap byen fè l la. Ki bò sa, papa? Justin, e ou ka fè l. Ah, gade, gade. Depi m wè nou pran chita la, m pa bezwen di anyen ankò. Pa okipe w. N ap konplote. Yo te sou do vre wi. Men mwen, Pipi. Ou te di m ou bezwen m la, fòk mwen vini. Se mwen ki te bezwen w. Ah bon? Men mwen, Philippe, Lucienne. Bon, kòm m tande tout moun konn istwa a, ou ka tande yo tou. Men mwen m te vle mwen di w sa. Bon, sa te pase dènyèman jou swa. Mwen te plis fè pou pou te ka kwè ke m renmen w, paske m konnen sa ta pral rive. Paran m chwazi fè m marye. Ok, ok, stop. Kite bagay sa silvouplè. Bagay sa yo ki konn gou anmè nan bouch mwen. Ok? Men fò m esplike w. Non. Mwen pa konprann si m pa la jodi a se paske lanmè a pòte konsèy. Yè m pa t ap la. Paske m deside bliye tout sa k pase pou nou pou nou rekòmanse ere. M fè w konfyans. M padone w. Jan m te konn fè la vre. Sa deja mal. Mwen p ap dakò. Aprè tout sa k pase, si jodi jodi a nou ka chita la ansanm, se paske li te ekri kèlke pa fòk nou ansanm. Le destin a voulu qu'on soit ensemble. t'en fais pas, ok? Tu es faite pour moi et moi je suis fait pour toi. Fifi, w ap vrè marenn nan kounye a. Justin. Ah, papa, m kontan wi. Antouka, nou gen anpil bagay pou nou regle. N ap rete an kontak, m va rele yo kounya, ok? Ale nèt non.